Bagay anndan kay Vitelòm. E m pral pale ak lapolis. Ou wè yon ti bagay atè a la? Gade pou wè. M pral vin sou li talè. Bagay anndan kay Vitelòm. E m pral pale ak lapolis. Ou wè yon ti bagay atè a la? Gade pou wè. M pral vin sou li talè. M pral montre n nan ki nivo Vitelòm e pa yon ti gason piti l ye. E sa k fè mwen mande lapolis pran responsabilite l. Paske sa n'existe pas pou bandi parèt plis pwisan ke lapolis. Men m pral montre w kòman lapolis twò ap mal jwe. E jwèt lapolis ap jwe an, pa etonan si w wè Vitelòm ranpòte laviktwa sou lapolis. Sa t ap fè m mal anpil. E mwen di yon polisye m pale ak li maten an, m di misye m dekouraje konplètman. Ekoute lasosyete. Gade yon seri de espas ke Vitelòm ap banbile ladan yo. Vitelòm di nèg yo pa met pye yo atè, ti mesye sa yo met pye yo atè. Nèg yo met pye yo atè, Vitelòm pa pwente kò li, li pa parèt. E zòn sa yo, se zòn ke Vitelòm domine sou yo. Paske pou rive nan zòn travèse rivyè la ki pa fasil, en, pa egzanp, wè nèg sa k ap mache la, se bal k ap pase devan yo la konsa. M pa kite son yo sòti. Ou wè nèg ki kouri a, se tèlman katouch ap vide devan misye, de nèg ou wè t pral parèt sou kote a, se bal k ap pase devan pye nèg yo konsa. Hum! Ya di bagay piti non. A di polisye yo, yo riske tou wi, paske fòk yo bay rezilta. Yo pa ka ap kouri pou bandi. Tout espas sa yo, se nan raje sa yo, nan pousyè sa yo, ke nèg Vitelòm yo domine lotbò a. Nèg yo fè sa yo vle. Ann di ke nou te gen leta, nou te gen dirijan k t ap panse pou nou. Tout espas sa yo, se espas ke leta a te ka òganize l, pou l itilize l, pou l fè bèl bagay ladan l. Men nou pa gen moun ki gen dimansyon sa a. Nou pa gen moun ki gen dimansyon sa a. Moun kòmsi k ap panse peyi, k ap reflechi sou peyi. Nou pa gen moun ki gen kalite sa a ditou. M ap gade rivyè la, nou pral wè imaj sa yo talè. M ap gade jan rivyè la byen trankil. Kisa l te, kisa t te ka itil? Gade pou wè, m pral poze imaj sa yo pou nou. Pa egzanp, nèg yo fouye yon pakèt twou nan rivyè la pou anpeche polisye yo travèse. Nan rivyè la wi. Nèg yo fouye yon pakèt twou nan dlo a menm pou anpeche polisye yo travèse ak fasilite. E sa k fè m te di polisye yo, men yo pa tande m tou. Paske pou nou atake Vitelòm, ou wè tout sa a, pa t gen tout twou sa yo nan rivyè la la non. Se nèg yo ki fouye l. Ou wè la se yon basen dlo nèg yo fouye l fon. Pou si lapolis al tante travèse l, paske machin konn travèse l. Menm si w wè l konsa, machin konn travèse l. Nèg yo, ou wè sa imaj w ap gade la menm sou ekran. Nèg yo fouye byen fon pou si machin polis oubyen si blende a ta al tante pase ladan l, epi l ap tou plonje nan twou a avèk polisye yo. Bandi yo p ap jwe yo menm. Se nou menm k ap jwe avè yo, men yo menm y ap panse pou nou. Y ap panse pou nou. Gade yon ekip plenn tè k ap gaspiye. Ou imajine ke si Repiblik Dominikèn gen espas sa yo, ki sa l te ka pwodui ladan l? Ou imajine ke kay vwazen an, si l gen kalite espas sa yo, ki kalite bagay ke l te ka fè ladan l, kay vwazen an? Poukisa n pa ka fè sa tou? Paske n pa gen menm moun ki gen menm vizyon an. Nou pa gen menm moun ki gen menm vizyon yo k ap dirije nou. La ti mesye yo pye yo atè. Sa e sa fè m te di w ke Vitelòm ap fè yon travay, yon presyon psikolojik. Gwo presyon misye ap fè pou entimide moun. Lè l di nèg yo, e nan cha sèlman n rete, met pye n atè. Men byen si yo met pye yo atè. Ou menm w al kache. Ou pete bal epi w kouri al kache. Paske lè yon nèg ap batay, se kanpe goumen l ye tonton. Pa egzanp la, m pa fin renmen imaj sa a. M pral eksplike n poukisa. M te di polisye yo sa deja. Ann imajine ke gwo bilding sa a t sot pase la, bon m wè si m ta fè yon ti tounen l, kote ke m wè lapolis ap kraze l. Mesye, ban m di nou, men ni la, m pa t ap kraze kay sa a. M pa bezwen konn mèt li. Ke l te pou Vitelòm, ke l te pou, kòman misye rele, Akoun, ke l te pou Layite, m p ap kraze kay sa a. Pa etonan mèt kay sa gen dwa ap gade live lan la. Paske m di n deja bandi yo pa gen kay. Se kay moun yo vòlò. E se anndan vye kay sa yo yo pran moun yo al sere lè yo kidnape. Sa vle di se leta n ye. Se pou leta aranje l pou l rekipere kay sa yo. Paske sak siman pa vann bon mache. Mwen menm, si m polisye, oubyen si m nan, m son nan wo plase nan polis lan, m ap di polisye yo, pa kraze kay sa yo. Okontrè, ou wè espas sa? Pwofite espas sa, leta santral bay mwayen, men se menm nèg yo. Leta sat la pap janm bay anyen paske se menm fanmi Vitelòm. Men si te gen leta serye, Espas sa tou pran li, fè yon sou komisarya ladan l si kay sa l pa gen mèt. Si se yon kay abandone, oubyen si e kay nan youn nèg yo, tou pran l, fè yon sou komisarya ladan l, paske pa genyen nan zòn nan. Paske pa genyen nan zòn nan. Sa vle di ke kay sa mwen menm, m pap kraze l. Gade pou wè, se yon gwo kay li, yon bèl kay li ye. M pap kraze kay sa yo. Lapolis rive nan fyèf Vitelòm. Men kounye la, paske lè lapolis ka rive nan zòn GDG beton, li rive nan zòn Estrela, tankou tout kout bal ki t ap tire maten an nan zòn Lafewone, se lapolis li te ye, se pa bandi. Donk gidon lapolis fas bandi, se pa bandi sèlman. Men lè lapolis ap mennen operasyon, m pa bay enfòmasyon sou sa. M pa bay enfòmasyon sou sa. Mwen menm se rezilta m ap chèche. Si bandi ap tire m ap di moun yo fè pridans. Men m konnen se lapolis k ap mennen operasyon, mwen pa bay enfòmasyon sou sa. Paske anpil jounalis tou, yo kraze travay lapolis. Nan foli bay scoop. Lapolis ap mennen operasyon, yo se, oh, men polisye a la, men bakòp la. Sa pa enterese w, kite lapolis travay. Se bilan pou bay. E sa t fè w wè m pa t di anyen depi maten, men m te okouran ke lapolis t ap mennen operasyon. Paske kisa m mande kòm sitwayen angaje? Operasyon yo pa dwe kanpe. Pou kèlkeswa rezon, operasyon yo pa gen dwa kanpe. Se kontinye atake vagabon. Zafè m tande nèg se towo gwonde, la lapolis antre nan fyèf nèg yo. Sa pwouve ke lapolis pa pè nèg yo. Men kounye a men kisa t bay kòm rezilta. Pandan lapolis la ap mennen operasyon nan fyèf Vitelòm, anba, ebyen, lòt sòlda ti kabyon anlè, se sa m t ap di polisye yo pa tande m. E se la m dekouraje a. Ou konn poukisa m di dekouraje? Pa dekouraje nan sans pou m bay vag. Men m santi ke travay mwen an ven. Paske nou pa ka ap mennen operasyon, polisye sa yo anba, pandan ke gon ekip lòt bandi ki yo menm ki anlè ki kontinye ap frape. Gen omwen 4 moun ki tonbe anba bal. Pandan polisye sa yo ap mennen operasyon anba, nèg ak zam ap opere anlè. Nèg yo tiye moun Fò Jak, yo desann sou Metivye, nèg yo pete bal nan tout zòn Kay Franswa, nan Gwojan, Doko, nèg yo pete bal sou Pènye. Pandan polisye yo la, nèg yo, nèg yo gentan, nèg yo te kache, yo kouri, pye atè, zam nan men, y ap defile sou Pènye. E sou wout yo, y ap tire. Se pa ti koze piti k ap pase la. Se pa ti koze piti. Sa vle di ke gon reyalite ke pou n konprann. Ou wè 2 polisye sa yo, se bal k ap pase devan yo la a wi. Sa di lè nèg yo rive la a, se nan twou lanmò yo rive wi. E yo pa pè, yo afwonte Vitelòm. Mwen menm, mwen bezwen ke lapolis gen plis mwayen, gen plis posibilite pou kontinye atake vagabon yo. Paske polisye pa ka fè ap fè bak pou bandi. Pandan nèg sa yo la, m pral montre w kòman menm polis la frajil. Pandan nèg sa yo ap mennen operasyon an la, nèg yo ap frape anba, èske n konnen gwoup nèg Vitelòm yo, nèg yo, nèg yo, yo pran kamyon gaz tou prè pak kanasik lan? Jodi an wi. Gade yon koze mesye. Pandan nèg sa yo ap pete bal a nèg yo la, Epi gen yon gwoup nèg ki sot sou lari a Tòsèl k al pran yon kamyon wi, yon kamyon gaz wi. Oh oh. Ebyen sa k pase? Alòske.